Ayiti, koripsyon, 4,25 millions de dollars américains, le prix de la nouvelle résidence du sénateur Rony Célestin à Montréal. L'unité de lutte contre la corruption est saisie du dossier. À quoi peut-on s'attendre? Le scandale est arrivé. Le scandale est connu depuis le week-end dernier. Lè m wè enfòmasyon an, m t on ti jan ezite, paske kanmenm gen anpil voye monte sur les réseaux sociaux. J'ai appelé youn nan kontak ke n genyen Kanada, et la personne a eu à me dire, Monsieur Désir, sa w wè a se egzakteman sa l ye. Madam Célestin k ap travay nan konsila donk Montréal, ki se konsil egalman, gen 2 pwopriyete. Yo gen yon kay yo te achte kach 800 mil dola ameriken ki toujou la. Kach. Kach. E gen yon dezyèm kay yo fèk achte la a, ke yo achte kach ankò, ki koute 4,25 milyon de dola ameriken. Kach. Donk, je vous confirme l'information, se yon trè bòn enfòmasyon. Sa w tande a, se sa l ye. Dayè, la presse canadienne en parle, La Presse menm an patikilye ki se yon jounal laba a Montréal, donk fè zoom sou sa. Ok. Salut Madame Dumornay k ap swiv nou la. Bonjou Madam Dumornay. M ap di nou ke pwoblèm nan pa poze nan afè kay, pri kay. Se pa la pwoblèm nan poze. Ok? Pwoblèm nan pa poze nan afè kay, pri kay. Lè kay ke m ap gade a, m ap mande m, bon, kòm se foto a m te wè devan. Paske mwen menm m p ap ban nou manti, m konn kay anpil. M konn kay anpil. Sa a, nou mèt fè m konfyans, m konn kay anpil. E m wè kay ki vo 18 milyon dola, m wè kay ki vo 20 milyon de dola, m wè kay ki vo 9 milyon de dola, mwen wè kay ki vo 15 milyon de dola, mwen wè kay ki vo 12 milyon de dola. E di m konn kay anpil, m p ap ban nou manti. E le jou m ta gen pou m fè yon kay serye nan peyi a, avan m mouri, donk se si ke m ap fè yon kay nan nivo sa. Avan m mouri a, se m la toujou m ap travay. W ap travay. Ok. Petèt m ka nan boul bòlèt demen maten, m pa konnen. Sa ka rive. Ok? Non, w ap travay, monchè. A, ti travay m ap fè la pa ka ban m kay non. Ti travay. Ki bò m ap travay tou? Pèp la. Nan travay m ap travay la. Bon, mwen konnen pèp la ka rekonpanse w yon lòt jan ankò. Lòt jan, yo, Y al fè yon boul, y al fè yon boul Jeremi yo ba ou l. Kisa? Mon frè. Epi m ta gen 19 milyon m t ap lage l nan kay tou, pa fè sa mon frè, pa fè menas la. Ok, donk pwoblèm nan pa poze nan kay la. On kay 4,25 milyon dola, pou moun ki gen lajan se yon ti kay li ye. E Louko Désir k ap pale la. Wi, ou te ka, ou te, si w annik jwe lisa loto bòlèt la, ou gen gwo loto a, ou ka genyen ladan l. Rapid la, ou fè kòb la, wi. Tande, on kay ki koute 4,25 milyon dola, se yon ti kay. Devan moun ki gen kay. E pa prezidan Martelly gen youn ki vo 7 milyon, jodi a petèt li ka vo plis. Paske se yon kòb li te prete nan Unibank, ou sonje? Alò li di. Wi, mwen di w, se yon kòb li te prete nan Unibank. Li di li te prete nan Unibank. Pafè, men li gen yon kay ki pratikman vo sa, ki vo plis ke sa senatè a. Ok. Bon, se yon prezidan, pa l la pi wo. Wi. Sof ke pa l la, li pa t peye l kach. E fè l fè l. San pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ok. Donk se pa nan kay la pwoblèm nan poze. Pwoblèm nan poze jodi an se ke yon senatè nan yon peyi ki pòv tankou Ayiti, de la République, yon senatè an fonksyon, madanm li ki se konsil nan yon konsila, donk ayisyen nan yon peyi, ki peye yon kay kach 4,25 milyon de dola ameriken, se la ki gen pwoblèm nan, se la ki pwoblèm nan. E se la deba ye. Kòm etan done ke ULCC, li sezi de la kesyon, nou ka di ke gon pa ki franchi, dans un certain sens. Dans un autre sens, nou ka di tou ke pa ke ULCC franchi a, li ka petèt nan enterè Rony Célestin. Paske jodi a tout moun konnen ke Rony Célestin se un sénateur du pouvoir, c'est un businessman, c'est un ami personnel du président Jovenel Moïse. Li ka al fè yon bri nan tèt direktè a, al fè bagay pou rete tou, non? Sa di ke ULCC sezi de kesyon an, se yon bèl bagay, pa gen pwoblèm. Men sezi ke se ULCC sezi de kesyon an, li ka nan enterè Rony Célestin pou montre efektivman ke Rony Célestin gen lajan pou l ta achte yon kay kach pandan ke l senatè de la Repiblik an Ayiti, nan yon peyi ki pòv nan eta sa a. Èske l te fè deklarasyon an? Non. Se la la kesyon. Mentnan kounye a, èske Rony Célestin, senatè Rony Célestin te fè deklarasyon patrimwàn nan ULCC? Alò, byen antandi, deklarasyon patrimwàn nan se nan yon grèf pou al fè l, wi. Wi. Apre sa pou al pote l ULCC. Èske senatè Rony Célestin genyen deklarasyon patrimwàn li sou sa l posede nan peyi a? Èske UCREF mennen ankèt tou sou tip de byen ke Rony Célestin li menm li genyen? Madanm, mesye, tout moun konnen Rony Célestin, li se yon biznisman sou fwontyè. Dayè se sou fwontyè li fè tout kòb li. Ki kantite kòb li fè sou fwontyè, m pa konnen. Ki kantite kòb li ka deklare ke l fè sou fwontyè nan mouvman kontrebann? Kontrebann. Ok? M pa konnen. Mentnan, si kòb la se nan kontrebann li fè l, èske se yon kòb ki pwòp, ki klè, ki legal, ki ka fè ke jodi a l peye yon kay kach Monreyal 4,25 milyon de dola? M pa konnen. Men kòm ULCC sezi de la kesyon, Espere ke. Se yon bon pa. Wi. Men fò pa sa tou se bon pa. Se pa bout papye a ki pou di, vwala. Pou blanchi Rony Célestin. Se pa bout papye a sèlman ki pou siyen di yo m pral tande yo sezi. Ok. Paske sa abitye fèt deja. Trè byen. Ke mwen menm, w ap wè nan lè m te debite la, m te di ULCC se yon enstitisyon ki, m te ka di ki prèske egziste ke de non. Poukisa? Deklarasyon patrimwàn nan, lalwa fè w egzijans pou w fè l, lè w ap antre nan Leta, fòk ou fè l pou w konnen. Men a ki sa, men kòman w te rantre, e lè w sòti tou, fòk ou fè l pou w di men kòman w sòti. Kòrèk, kòrèk. Mesye, konbyen moun nan Leta la ki fè sa? Pa gen anpil. Enben sa la. Men se la la kesyon. Se sa! Paske mwen menm, kesyon koripsyon nan peyi an, tout moun konnen ke se li menm k ap anpeche ke. ULCC ki sezi de kesyon, se yon bon bagay. Se yon pa ki franchi, èske w dakò? Wi, non, se si. Men se pa yon pa tou, èske se pa yon pa pou clean? Clean dosye bagay lan pou di bon, epi sa parèt la, epi ou tande papye a sòti, yo di yo touche, yo di yo pral, yo pran men dosye a, men kounye a la, kisa, se swivi an n ap tann. Se li k pi enpòtan. Alò, madanm, mesye, se pa pwoblèm kay la. Se pa pwoblèm kay. Yon Ayisyen, dayè mwen menm sa, m kontan, yon Ayisyen achte yon kay cash Kanada pou 4,25 milyon dola. Bèl bagay. Yon Ayisyen fè l. Men si Ayisyen pa t nan Leta, se li k pwoblèm nan. Mentnan se yon sitwayen ayisyen ki se yon senatè de la Repiblik, nan kontèks ekonomik ki trè difisil pou peyi a, oke, epi ki achte yon kay cash de 4,25 milyon de dola Kanada. Alò, sa, avèk madanm li. Ankèt isi, ankèt isi yo k ap mennen isit yo, yo poko janm abouti. Kounye a la, mande m si m pral gen mwayen pou n al mennen ankèt. Bon, kòm lòt bò a, dosye yo disponib. M pa konnen. E, men, la, kòmsi, men lakay ou pa ka mennen ankèt. Non, se klè. Ankèt, bon, ki ankèt m tande ke ULCC te manyen epi m tande men rezilta a. Sa se yonn, sa se yonn. Men rezilta, sa e rezilta ankèt nou te mennen, epi men ki swivi k fèt. Èske o nivo de Montréal genyen yon aksyon ke gouvènman an fè kont Rony Célestin? Èske l ka fè l tou? Èske l ka fè l? Paske se yon moun ki achte yon kay nan men yon moun, se klè ke lajan pase labank. Wi. Se yon kòb li te gen labank e ke labank kòb la transfere sou kont moun nan. Èske bank lan poze yo kesyon kote yo fè kòb la? Y a tout sa wi madanm mesye. Y a tout sa. Antouka, kèlkeswa moun ki konnen Rony Célestin kòm senatè a, yo di w ke misye plen lajan. E ke l fè lajan nan fwontyè. Oke, se la ap di w li. E li gen anpil byen nan Plato Santral, li gen anpil byen donk la, donk nan Pòtoprens egalman. Ann sonje, bon, alò, ann sonje lè senkantyèm nan te fèk antre, te gen yon bri sou kay 1 milyon ke li te genyen, ke anpil moun te, kòmsi sa fè, e pa premye fwa ke bri ap kouri nan gwo kay. Gwo kay, gwo kay. Te gon kay, m kwè yon kay vè, kòmsi kote ke li te di, li te di te papa l ki te kite l pou li, yon bagay konsa. Bon, antouka, yon kay vè, yon kay vè. Yon kay vè. Ok. E di, Rony Célestin renmen kay, yon nèg renmen kay, li renmen bèl kay. Bèl kay, bèl kay. Antouka, kay m wè a, foto kay lan, m wè se yon bèl kay. E youn nan kay yo, se yon kay, misye gon kay la anfas Karibe a. Wi. Madanm mesye, lè w al nan Karibe nan jou la. Anwo, sa fas la menm. Apatman, building wè apatman. Moute byen wo, e pou li. Yon bèl bagay. Wi, bèl bagay. Pou Rony Celestin. E la m sipòte misye, paske m pral di w poukisa. Lè Rony Celestin pral fè kay sa devan Karibe a. O! Josué, m konnen moun yo ale pou yo manje misye. Kòman sa? Kòm se ti nèg li ye, li pa gen dwa vin ap fè kay devan Karibe. Oh oh. Ah misye met grenn nan mouda l. Moun yo ale pou yo manje Rony Celestin. Wè nan batay sa m te kanpe a misye wi, m kanpe a misye nan batay sa. On nèg a fè kay li, on nèg ayisyen li fè kay li kote l vle. Moun yo ale pou yo manje Rony Celestin paske li pa gen dwa al fè kay devan Karibe. Karibe a li menm sa l ye? Ki bò l ye? Mande m non. Kòmsi li pa gen dwa sa, kòmsi kòm ti nèg li pa gen dwa ap vin fè yon building devan Karibe. Ah misye met grenn nan moudal, misye kanpe min. Oh. Gen tout bagay sa atè a la. Gen tout bagay sa atè a la. Men fòk mwen di w ke, alò, fò konprann Karibe. Ok. Si devan Karibe a ou vin fè yon ti, yon bidonvil, mon frè, yo p ap dakò, ou dakò? E pa bidonvil nèg a fè. Non, tande, non. Si devan Karibe a, paske yo pa t konnen kisa Rony Celestin ta pral fè. Yo panse ke l ta vin fè la, l fè yon bidonvil, fè ti malere, ti vòlè, bagay konsa vin devan Karibe a, bagay konsa, bagay ti grapyay. Èske w la? Èske w konprann? Men fò w konnen se yon nèg. Se pa vre? Ti vòlè gramè. Wi, paske fè ti vòlè vin la, ti bagay, ti grapyay vin bagay konsa, bagay. Ok? Kounye a, lè moun Karibe wè Rony Celestin debake avèk Dominiken, bagay, fim etranje, epi misye depoze yon apatman, monchè m p ap ba w manti, tout moun retire chapo devan misye. E menm jan an. Misye kwè nan bèl kay. Prezidan Martelly al lakay misye Plato Santral. Prezidan Martelly fè bak. Nèg ki t avèk prezidan Martelly yo rele anmwe. Paske pou jan prezidan Martelly wè Rony Celestin ap viv nan Plato Santral lakay li, prezidan rele anmwe. Paske Rony Celestin se yon nèg ki renmen bèl kay, misye pwòp, misye, mwen menm, ekoute, ra yon chan, ra yon chen. Di dan l blan. Men di dan l blan. Rony Celestin se yon nèg ki gen bèl kay, e misye, senatè Rony Celestin gen youn nan pi gwo restoran nan Plato Santral. Ok. Pou m pa di petèt an Ayiti, paske la gen kèk kote nan peyi a la, restoran misye a, lè w konpare l avèk lòt restoran, monchè, fòk anpil efò ki fèt. Donk, si w prale nan nò peyi a, Lè w rive Ench, fè yo mennen w nan ponp gazolin nasyonal la. Enben, se la ki gen yon restoran, m p ap ba w manti, se yon restoran serye. Serye. Donk, si w bezwen manje. Bagay, bèl bagay. A, si w bezwen manje, manje, manje serye. Yo bon. Pandan w prale nan nò, bon bagay. Manje a bon. Epi restoran pwòp e clean. E pri misye yo trè konpetitif, se pa kòm nan di w yon bagay k ap mete kouto anba kou w. Sa il faut le reconnaître, mwen menm, se pa moun mwen non, e pa moun pa m. Misye pa moun pa m. Paske te gon bagay enjeksyon, ejeksyon, m te pale de sa nan radyo, misye fache. Misye rele m bagay lòbèy, wi, si l konnen m te ka epi antèman m, bagay, se prezidan, bagay tèt chaje. Mwen bagay gade misye. Men m te di misye tou, ou konprann, menm jan w panse yon nèg, ou ka ba yon nèg 1000 dola pou l touye yon nèg la, gon nèg ka ba yon nèg 500 dola l touye w tou. M deklare misye, se pa moun pa m mon frè. Donk kesyon de enjeksyon, mwen poze bagay enjeksyon, misye te di. Enjeksyon, enjeksyon. Misye te di, le prezidan fè enjeksyon. Epi misye di ejeksyon. Men se nèg a fon flay, l ap asime flay li, chèf la. Se pa enjeksyon, enjonksyon. Prezidan fè enjonksyon a. Ah, ok, ok. E misye di. Enjeksyon li menm. Kouman kouman konsa bagay la? E prezidan fè enjonksyon. Kòm mo yo sanble. Wi, pèp la sanble. Kouman konsa? E misye pa byen avè m poutèt bagay sa. Ou konprann? E ou ki te mete l nan bouch li? M pa konnen non. Kote ou se yon enjektè ba ou se fon blag sou ou se yon enjektè ba ou sa. Misye di enjeksyon.